Bonjou, bonswa a ou menm ki toujou rete fidèl avèk chanèl sa. Pa bliye, non pa m se Manassé Benoît, frè w, sèvitè w ki la pou ede w konprann byen kisa ki konstriksyon sivil la, kòman jeni sivil fonksyone nan tout lòt peyi. N ap gade bilding sa yo m sot montre nou la, jodi an se ladan l nou gen sèvis. Jan m te di nan videyo pase an, gen posiblite pou 15 a 20 konpayi fonksyone oubyen vann sèvis yo, vann pwodui yo nan bilding sa yo n ap gade la. Bon, jan m te di nou an, sèvis pa m nan li menm, li divize an 2. E mwen menm, chak jou, se devwa pa m pou m pran yon eleman nan konstriksyon sivil la pou m montre w ki opòtinite ki gen ladan l. Ou menm ki Chili, Brezil, prensipalman, ou pral wè kòman nan 5, nan 10 an, w ap kapab konte pami moun ki gen anpil lajan nan vann biznis oubyen nan vann sèvis nan Brezil oubyen pwodui. Jan n ap gade la a, tout sa yo ke opòtinite. N ap gade nou wè, bilding sa yo menm yo kòmanse pentire. Donk sa a se yon moun k ap vann sèvis. Sa n ap gade lòt bò yo la a, se sèvis ki prè deja ke nou menm nou fè deja, moun gentan rete ladan yo. Sa a, mwen fè zoom sou li, byen gade, se 3 bilding ki byen bèl k ap gade la a. Donk kote sa a, se te bwa ki te ladan l, pa t gen anyen. E kounye a ou kapab gade bilding ladan l. N ap gade bagay sa ki wo an, ki pou pran chaj, ki lou, leve anlè a. Donk sa li menm se yon opòtinite l ye. Moun k ap touche pou manevre machin sa a, li touche sèlman pou pi piti 3000 a 5000 reyal. Dezyèm pati travay mwen, talè nou pral wè kòman l fini lè l prè. Donk sa a, mwen montre nou sa atè an, ki gen beton sa a, li poko lave. Li poko lave, li sèlman bale. M pral montre w kòman mwen menm m ap fonksyone pou m lave l, apre pou m plake sa m rele beton mas mwen an sou li. Nou pral swiv ansanm avè m, machin sa a li menm, gade fonksyonè yo, y ap bale, y ap pouse do, y ap lave. Machin sa li menm se yon machin ki 220 vòl avèk kouran. Donk la, n ap byen lave atè a pou n kapab renouvle porozite oubyen renouvle atè an pou l kapab pran sa m pral depoze sou li an, pou l kapab byen kole. Donk se sa li menm machin sa fè, se fè renouvle atè an, retire tout pousyè, tout ti mak tè ki te kapab anpeche sa m pral mete sou beton sa a, ki ta pa fè l, ki ta kapab fè l pa kole. Donk se sa m ap fè la, n ap byen gade. Sa se yon ti pati mwen montre nou nan premye pati travay mwen menm mwen gen pou m fè a, ki se mete mas lan pou kapab mete seramik lan. Pi devan, kòm mwen te di nou konsa, sèvis mwen li te divize an 2. Sa se premye pati n ap gade la, se preparasyon atè a, preparasyon beton ki fèt lan. Donk nou pral gade kòman sa fonksyone avèk mwen lè l fin sèch pou mete seramik lan sou li. Jan m te di nou an nan videyo ki sot pase an, jodi an nou nan yon nouvo konpayi, yon nouvo konstriksyon pou n kapab montre w kòman sa nou menm nou fè a ki se kontra piso autonivelante, kòman l fonksyone lè l sèch, lè l prè. Egzakteman nan yon bilding ki genyen 17 etaj, m ap mache avèk nou, m pral montre nou kòman Brezil li menm li fonksyone, kòman opòtinite anvayi peyi an. M ap mache la, m ap moute avè nou nan dezyèm etaj lan, tout pa mwen fè egzakteman se opòtinite yo ye. Gade dèyè m nan, n ap gade sa, s on fè. E bilding sa l ap bezwen pou l fè manitensan, l ap bezwen pou l repare. Donk moun ki konn soude yo, oubyen moun ki te konn soude Ayiti ki vin Brezil yo bliye tout sa yo te konn fè, nou kapab rekipere nou pou n kapab aprann soude. Paske Brezil li menm, li p ap gen fè ankò pou soude, se lè l Jezi li menm li vini. La a nou rive nan premye etaj la avèk ou, n ap gade mi an kòman l gentan blan. Donk, e bilding sa li menm, kon e pwodiksyon trè avanse. N ap moute ansanm ankò. Donk, egzakteman m pral montre yon travay Manassé Benoît li menm li fè an. Nou rive nan dezyèm etaj e bilding sa li menm. M pral avèk nou nan apatman ki deja prè. Donk, la sèlman yo rete pou yo mete sa yo rele seramik lan atè an. Nou pral montre w lòt opòtinite. Men an premye, nou pral montre w kontra piso, sa nou fè a kòman l ye, sa nou fè a kòman l ye lè travay la fini. Ban m chita avèk ou pou m kapab montre w byen. Bon m retire kas mwen, li fon ti jan cho. N ap gade ansanm avèk mwen, egzakteman gade byen atè an, prete atansyon. Moun ki pral mete seramik sa atè an, li gen dwa vini. Jan m te di nou nan videyo dènyeman yo, On sèl bilding genyen 15 a 20 opòtinite ladan l, a 20 konpayi ki kapab antre vin fè sèvis pa yo a. Nou menm, mwen menm ki se mèt konstwi nivo, nou fè kontra piso, sa yo rele makadam Ayiti an. N ap gade byen atè la, se sa nou menm nou fè. Donk imedyatman, wòb sa prè li menm, moun nan gen dwa antre anndan la, li vin mete kabann li, li mete chèz li, li mete tout bagay. Donk, pwobableman la, yo pral mete sa yo rele seramik la. Nèg ki konn poze seramik yo rele m, m kapab mete nou an kontak avèk envestisè yo, avèk mèt travay yo, pou nou menm nou kapab jwenn djòb pou n vann sèvis sa ki se mete seramik lan. Jan m sot di nou an, nou t ap gade la, la se nou nou anndan yon apatman, nou egzakteman nan yon sal. La a li menm, se yon chanm. Chanm sa a, se kote moun ki pral achte apatman sa a, l ap mete pitit li oubyen ti fanmi l, mwen pa konnen. E la li menm dènyeman la, dèyè m lan se yon lòt chanm ki la a. Donk lòt chanm sa a, moun sa a se la li pral dòmi. Donk tout chanm sa a n ap gade atè an la a, Makadam nan gentan koule, donk sa se nou ki fè l. Dènyèman nou te montre w kòman n t ap lanse l, kòman nou t ap pwodui. Men la li menm, se yon sèvis ki prè. Donk se sou sa ou pral mete seramik lan. Sa m t ap montre nou avanyè lan, se egzakteman li menm sa ki vin sèch. Donk, mezanmi, jan m te di nou an, Brezil tèlman gen opòtinite, sitou nan konstriksyon sivil. Jou konstriksyon sivil ta kanpe Brezil, donk Brezil ap vin pi mal ke Ayiti, l ap vin pi mal ke Venezuela. Sa se opòtinite li ye. Yè m t ap pale nan yon videyo, sa se yon pwodui, moun nan vann pòt lan. Jeneralman moun ki vann pòt lan se pa li menm ki mete pòt lan. Donk ou menm tou k ap gade videyo sa ou gen dwa aprann monte pòt nan bilding. Kote m ye egzakteman an, genyen 3 bilding konsa, 17 etaj. Donk lè nou wè pran 17 etaj pa 3 l ap bay anpil. E chak grenn etaj yo genyen 8 pòt konsa pou mete. Donk se yon pakèt pòt, nan final ou kapab fè 1 milyon reyal pou mete nan pòch ou. Sa a se yon opòtinite m ba ou, ou menm ki te konn Ayiti ou te konn mete pòt, ou kapab aprann resikle o Brezil, ou kapab aprann mete pòt tou, konsa pou konbe, konsa pou kòmanse mache sou mache an, fè lajan. Donk, jan m t ap di an, sa se sa nou fè an, n ap gade nan mi sa a, m genyen pou m moute fè videyo sou opòtinite sa tou, moun k ap mete seramik yo, donk sa yo rele azulejo nan Brezil. Donk se li menm n ap gade nan mi an la, sa se kote kuizin nan pral ye, se kote recho an pral ye. Donk, n ap gade la tou, aparèy sa a, m gen pou m eksplike nou kisa l fè. Sa yo rele sable an. Isit moun pa sable prèske a men nan bilding yo paske se anpil travay li ye. Sa a se li menm yo limen l pou yo kapab licha, pou yo kapab sable mi an jan nonm ap pase menm la mi an swa paske moun nan ki bay fè travay lan lè l vini li pral gade la, li pral gade èske travay la te byen fèt. An gwo nou menm, nou la pou n kapab akonpaye pwodiksyon spesyalman nan konstriksyon sivil kòm enjenyè pou n kapab pote ba w lakay ou, pou n kapab fè w aprann konnen kòman bagay yo, yo pa fasil men konsa tou yo pa difisil. Avèk ou, se te Manassé Benoît ki t ap montre w travay sa a, kòman l bèl atè an. Donk, lè se la ou pral mete seramik lan, se nou menm ki fè l. Donk, la a li menm, se yon travay ki deja prè li ye. Donk, se nèk mete seramik epi pou moun nan vin rete. Non pa m, se Manassé Benoît ki te lakay ou jodi an. M ap salye nou tout anba videyo sa a. Kontinye pataje videyo sa yo pou kapab rive yon frè w fòmann Ayiti, yon frè w enjenyè ki Chili, ki Brezil, k ap etidye enjenyeri oubyen k ap etidye jeni sivil, pou l kapab konnen e fè konesans avèk dè teknoloji nouvèl nan mond biznis la. Mèsi bokou, a la pwochèn pou yon lòt videyo.